Konbyen sòlda w gen avè w nan baz ou a? Anpil. M ap lage wi men. Kote sòlda sa yo? Yo nan baz la? Sa vle di si al nan baz la mennen tout sòlda sa yo kounya? Si al nan baz la mennen tout sòlda sa yo kounya? Si nan baz la, yo pa jwenn. Yo pa jwenn yo? Y ap jwenn yo? Nan baz la, yo pa pran nan. Poko, èske si al dèyè yo kounya la jwenn yo? Yo pa kite, lè sa kite moun avanse sou yo. Lè sa pa kite moun avanse sou yo? Nan mòn yo soti kache. Nan mòn yo soti kache? Ki kote nan mòn nan? Fò bay lapolis enfòmasyon. Konbyen nèg? Nan kay sa la, kote w te ye a wi. Bagay ki te gen desen ladann nan wi. Ah, grafiti a. Ya. E kay ki bò lanmè a? Vilaj. Li sere men w anpil? Ok. Fò l sere men w wi. Se yon mechan ye. Se pa mechan. Se yon mechan ye. Valè moun ou touye, valè moun ou fè kriye. Dat m ap fè gè. Dat m ap fè gè. Hey, jan n ap fimen la, lè yo te arete m 2011, se konsa nèg yo t ap fimen. Enben, ou genlè panse w ap retounen ankò? Oh, bon, mwen menm, e pou lanmò m la. Pou lanmò w la? Hein? Bon, kòman? Ok, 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 ok. E gade, moun ki konn ba w kòb pou achte zam, kòman moun sa yo rele? Machè, mafya m ye. Lè w di mafya, sa sa vle di? M fè kòb, m achte zam mwen. Lè w fè kòb kòman? Oh. Se touye moun. Touye moun. Lè w touye moun nan, jwenn kòb nan men moun nan. Lè w touye moun nan. Kòman w fè kòb? Kòman m fè kòb? Machandiz m pran, m sipare ba pèp la, epi rès mwen epi vann. Konbyen fwa w bay pèp la machandiz? Yon sèl fwa wi, lè w t ap fè pwogram anndan ou te bay pèp la machandiz. M bay pèp manje. Toujou bay pèp manje. Konbyen nèg ou gen dèyè do w? Yo anpil. Konbyen zam nèg yo gen? M pa ka kontwole. Zam sa yo, zam polisye yo ye oubyen? Wi. Hein? M pa gen zam polisye nan men m. Kiyès nan leta ki ap sponsorize w oubyen ki toujou ap pwoteje w? Se pwoblèm sa nèg yo gen pandan m di sa. Wè yon gwo pawòl ou di. Se pwoblèm sa nèg yo gen bagay kòmsi yo mete m nan bagay politik. Ou bon te di revolisyonè w ye? Revolisyonè? Ki jan revolisyonè fèt? E ou konnen sa w te di? Non, revolisyon an pa fèt konsa. Kòman w t ap fè l ou menm? Lè w ap fè revolisyon, se lè w ap travay nan gouvènman, w ap fè anpil ti bagay sosyal. Lè lapolis te tire dèyè w Kafou a, yon machin leta wi ki te nan men w, pikòp la, kote w te jwenn li? Oh, se yon pikòp. Pikòp sa, sa yon gwo koze wi. Enben eksplike m li non, m ap tande w. Dosye sa bon silvouplè. Depi w eksplike m li, m ap tou lage w. Lage. M ap retire sa nan men w. Dosye sa wi, dosye sa wi. Jerry, Jerry. Jerry bon mafya li ye. Dosye sa wi. Di m non, wi. Jerry bon mafya li ye. Depi w di m li, m ap retire. Kòmandan, lonje. M ap lache l pou w depi w di m. M ap lache, depi w di m m ap lache. Chè pou m la deja. Yeah. Yeah. Anèl pa pale, leta pa pou. Eksplike nou kote w te jwenn pikòp la. M ap pale avè w, m gen yon doulè nan men m. Epi gen yon sewòm m pa gen sans wi. Epi m sou vant li fini. Mwen misye pa vle pale de pikòp la. Non, se pou pikòp la m pale, m gen yon pipi kenbe m. Non, non, n ap lache l pou ou. N ap lache lòt la pou ou. Non, ti festa wi. La pipi la, pipi la, n ap lache. Nou gen moun ki fè menaj la. Pipi la zanmi.